Moun yo tèlman rabache, yo vin pa menm rekonèt ki moun yo ye. Paske imajine w byen, si inisyasyon fèt 9 jou, 9 jou ou antre anndan. Sa moun nan ta sipoze konprann, nan diferans nou te pote ant oungan Mayanbe, oungan Makaya e oungan Asogoya, nou di oungan Makaya se yon oungan leve jwenn, se yon oungan ki chwazi. Se pa li menm ki foure tèt li nan oungan. Se yon moun yo chwazi ereditèman, li kenbe yon lakou sou kosyon, sou presyon, yon espri. Ki ba l yon responsablite. Oungangan Mayanbe se menm bagay la li ye. Fòk ou fè diferans ant gen Mayanbe ki Mayanbe, gen Mayanbe ki Dyèg. Ta Mayanbe an menm jan avèk chalatan yo, ki asogwe yo, ki antre lan vodou yo, se menm jan an tou. Se de diferans ki gen. Gen bon asogwe ki te gangan makaya ki toujou rete avèk respè pou lwa yo. Men gen asogwe ki se chalatan. Wi. E konsa tou gen djèg yo. Djèg. Djèg la li mikse l ansanm avèk gangan mayanbe a. Chalatan an mikse l ansanm avèk gangan asogwe yo. Asogwe sou non asogwe ki pa t janm chwazi, panye yo rete ka ongan an. Pòt tèt yo, govi yo, tout bagay yo, pake yo pa gen anyen anndan ladann yo, genlè e plim, e plim kodin yo foure anndan yo, m pa konprann. Si se po bannann oubyen ranyon yo chire yo mare pake sa yo, paske yo lejè sou konn sa m pa konnen, yo pa gen anyen ladan yo. Kounyela, tèlman moun nan konnen se rib bwa yo met nan pake a, l oblije kite l pouri ka gangan, l pa ka leve l mete l lakay li. Sa fè l pa ka leve l met lakay li, paske l pa konn chwazi, li pa gen lakou, li pa gen bitasyon. Li pa gen demè, se yon nomad li ye. E jan w te di an deja, ou di konsa, menm lè nou di, menm lè ou pa t gen yon lakou, men pi se lwa ki te chwazi w, lwa toujou. L ap gentan ba w yon kote pou plase. Pou al plase yo. Paske moun ki al kale nan pè a, anvan li òdone, Acheveche gentan konn kote l pral voye l. Menm pastè malatchong yo, ki anndan yon legliz ansanm avèk yon lòt, malgre youn ap voye sou lòt, depi l wè kote pou l fè aktivite pa l, premye bagay li fè, l kreye legliz li, l rale tout fidèl ki t ap ede l fè chat malonèt yo anndan bò kote l te ye a, li ranmase yo l al fè aktivite zak pa l. Epi tèlman yo fyè de sa y ap fè a, yo met yon pakèt toutè ap bay liv deyò a, bay papye pou envite w nan kwazad, vin nan seremoni pou w vin pot kòb vini paske fò biznis la mache. Ok? Kounyela a, chalatan yo fè sa nan vodou tou, y ap mache bay kat. Kòman mache bay kat la? Yo peye yon pakèt moun. Moun sa yo se djèg yo k fè sa. Yo peye yon pakèt moun, si moun nan jwenn ou, li di w gon pwoblèm, mwen bezwen al yon kote pou m al fè yon gade, li di w mwen rekonèt tèl oungan k tèl kote, moun sa yo ap travay avèk entèl pou te l vini pou li. Li gen demachè. Bon, pou sa moun sa yo chèche travay yo fè? Bon, e sèl jan sa pou yo pran piyay sou vodou, e sèl jan sa pou yo travay paske pa gen anyen ankò yo konnen. Paske gen yon kote yo pa rive. Kite yo. Te gen anpil konsa Leyogàn, tout efase. Kite yo. Te gen yon bann djèg konsa Leyogàn. E gade, e gade yo gade yo pa wè yo. E gade yo gade yo efase. Ou konnen fim ki make efasè a? Yo annik pase yo efase yo. Yo efase yo. Paske pou w ap fè zak kriminèl nan vodou an. Ou pap pa peye l, paske nou wè fim sa deja. M wè fim nan deja, e m wè l konbyen fwa, m revize l ankò, m revizyone l. Mwen vle moun yo konprann anndan vodou a. Lè paran an vini, li ale, li pa kite yon seri de bagay pou ou, swivan responsablite w, mank de responsablite, mank de respè pou sa l t ap fè a, manke apresyasyon nan jan l te ye a, ou pa t vle rekonèt moun dwe, ou pafwa ou twò sekwa, ou twò sesi, ou twò selòt, bon m pa ka fè l. Granmoun nan di no, jan m wè entèl prale a, m ap fè a, m genlè prale a tout sa m konnen. E souvan fwa, ou gen dwa wè pitit espri a pral chwazi a, souvan fwa granmoun nan pral vin pale nan dòmi avè l, di l men kisa pou l fè, men tèl jan, men tèl jan. Ou konnen sa m remake ankò? E sa w panse de moun, tankou m ta di w, moun nan, manman l, papa l pa t ka okipe l. Li voye li ale Pòtoprens avèk yon fanmi. Pa vre? Sa vle di timoun sa pa leve ak manman ak papa l an lakou an ki konn ap fè yon seri de bagay. Sa vle di gon seri de bagay li pa t ap janm konnen. Li p ap konnen yo. Manman, papa tou. Li manke abitid avèk yo. Avèk yo. Manman ak papa tou vin pa t gen tan pou l te di l anyen. Anpil fwa, ou pa panse se timoun sa yo tou, demen si Dye ve kounye a lè lwa chwazi yo, ki gen anpil pwoblèm, epi yo pa jwenn moun nan bitasyon pou ede yo, paske moun nan bitasyon gen yon seri de fanmi ki di, oh vin dèyè lwa, lwa fè w rich, yo sòti pou fè zak. Sa gen yon lòt pwoblèm ankò ki rive nan peyi Dayiti, e anpil moun viktim de sa. Moun k ap inisye yo, Si lè yo te inisye, e pa t ka yon chalatan yo te inisye, se te yon moun ki te ka mete yo chita pou di yo, men kisa ki espirityalite a, men kisa l ye, men ki respè w dwe gen pou li, men kijan lwa a fonksyone. Li t ap bon pou moun sispann rayi moun. Pou moun sispann touye moun poutèt entèl e ou menm lwa a chwazi li pa chwazi m. Poutèt se ou menm k ap sèvi nan lakou a paske se ou menm lwa fè rich, lwa pa fè m rich. Paske gon bann se tandans sa yo genyen. Paske Ayisyen an renmen mo rich la, yo renmen lajan. Men pifò ladan yo wè ki renmen mo rich la se youn nan moun ki p ap janm pran responsablite pou regle aktivite lwa a tou. Yo p ap fè anyen pou lwa a, men yo ta renmen lajan lwa. Men yo bezwen lwa a vin ba yo boul bòlèt. Yo konnen te gen tèl ja nan tèl kote, lwa a pa ba yo l, se entèl l al bay sesi. Yo prè pou yo di sa, men yo pa prè pou yo sèvi, pou yo fè sa yo gen pou yo fè a. Men souvan fwa tou moun nan eseye fè sa, yo monte sou resif paske moun lwa a chwazi a, ou pa ka fè l anyen. Ou pa ka fè l nenpòt bagay. Yeah. Ou pa ka fè l nenpòt bagay. E men gen anpil moun, m panse tou, sa rive moun yo, lè timoun nan kounye a la, li pa gon ke Nou toujou di moun nan fò l monte sou balèn li, pòt dlo li, pou l fè liminasyon li. Wi, gen anpil moun tou di l pou monte sou balèn li pou l pran pòt dlo, li pa menm konnen kijan pou l kenbe ni balèn nan a pòt dlo a. Gon bann moun ki nayiv. E yo pa menm konn ki yo pou fè yon mèch menm. Yo pa konnen vre. Ou konnen fò n montre moun yo fè mèch? N ap vini ansanm avèk mèch la. Nou pa ka inyore l paske gon bann moun ki pa konnen. Pwoblèm ki gen. Ou gen dwa pran timoun nan w ba yon marenn li oubyen yon matant li paske pa bliye bagay domestisite a te gen anpil an Ayiti. E pafwa tou paran yo pa gen ase de mwayen pou edike timoun yo, pou leve timoun yo. Se yon marenn ki pral ede yo avè l, se yon parenn, se yon matant. Swivan moun ki kapab nan fanmi an, e li menm ki pral ede yo avèk li. Epi moun sa a yo voye timoun nan bay la, li te gen tan yon Jezi. Depi timoun nan vin lakay li, ki wout l ap fè avè l? L ap mennen l legliz tou. Kounye a timoun nan pèdi tout kontak espirityèl li te gen ansanm avèk lakou lakay li, a tout fanmi l. Kounye la, ki sa k pase? Tonton an di mwen menm m pa nan bagay sa yo, depi m pran w nan kote m antre a, lè w antre e Jezi m ap sèvi, e nan Jezi pou rete. Pitit la kòmanse inyore tout sa ki genyen tou. Kote l pral gen tan pou l vin chita avèk manman l avèk papa l pou l konn kisa. Li pa kapab tou. Li pa gen chwa. Li pa gen okenn chwa, li oblije mache sou prensip tonton an, marenn nan, parenn nan, ansanm avèk li, paske pa bliye tou, lè l pral tounen lakay li, si l soti sou prensip yo, l pa vle antre nan pwogram yo a, li pral tounen pou l soufri. Li pa gen chwa, li oblije aksepte sa yo ba li a. Sa yo ba li a, l oblije pran. Men pa kont, si pa chans se timoun sa a, espri a chwazi. Ke marenn nan, ke parenn nan te siyen milyonè, l te madan Obama, l te madan Trump ki prezidan an, timoun nan ap tounen nan bitasyon an. Kanmenm. Kanmenm, e pa manti. Sa, verite. L ap retounen nan bitasyon an kanmenm paske l pa gen chwa. E menm si l te marye anndan pwotestan, li marye anndan katolik, li mèt pwotestan wouj. Kèlkeswa l te mèt antre anndan vant manman l menm. L ap tounen nan bitasyon an. Li oblije tounen nan bitasyon paske espri yo se li avèk li yo fè apèl. Yo fè apèl. E kounya, pa kòdinasyon, li pral rete espirityèlman avèk espri yo, manman ak ali papa yo prale, yo pral train, yo pral antrene l de tout sa ki genyen nan dòmi, li pral aprann yon seri de bagay. Èske w panse se tout moun menm an jeneral ke espri yo pale avèk yo? Kòm ta di w al nan dòmi pale avèk yo. Tout depan ki tip despri ki chwazi w la. Ok. Paske gen espri, si se li menm ki mèt bitasyon an, se li menm ki don bitasyon an, li granmoun bitasyon an, se li menm ki te chwazi manman w, li ki te chwazi papa w, li vle ke w briye. Paske sou pouvwa espri a, sou fòs espri a, l ap rann ou vini jan l dwe w la. Paske mwen menm m sonje papa m. Lè papa m chwazi li vin deside pou l sèvi lwa, li dòmi nan kabann li, li wè y ap trase seremoni ansanm avèk li. Lè l leve l jwenn seremoni an trase atè a. A bobo. Ok. Yo vin fè seremoni Legba a, yo fè nwit la, ap aprann li fè seremoni Legba a, li leve, li jwenn seremoni an trase devan kabann li an. Li menm tou, li pran farin li, l ap travay li, li gen nan tèt li. Lè papa m trase yon seremoni kankou yon bagay ki ekri a la machin, e konsa l fè l. Li te gen pasyon pou li. Jiskaske li fè liv seremoni l, li kite l lakay li. Se konsa li aprann. Ok? Sa vle di, tou depan ki espri ki chwazi moun nan. Paske gen espri a ki granmoun. Li tou granmoun. Ki tou granmoun. Gen moun nan tou, espri a chwazi l, tèt li pa bezwen lave pou lwa a pale nan tèt li. Paske e sa m ta pral poze w wi. Depi lwa a chwazi moun nan, espri a chwazi moun nan, lwa a li vin tou granmoun. Granmoun, li te kanzo deja, li pale nan tèt moun nan nòmalman. Yeah. Li te mèt te monte sou yon ti bebe 2 mwa. Yeah. L ap pale nan tèt li. L ap pale nan tèt li. Tou depan tou si espri ki chwazi l la se yon espri ki fèk reenkane, ki monte sou moun nan espri sa pa yon espri ki pirifye. Kankou lè nou fè fenomèn de pirifikasyon, si se dyagozen moun nan, voye l nan dlo, retire l nan dlo, bouyi zen pou li. Kounye a menm aprè sa pou moun nan vin aprè 1 an 1 jou pou l vin yon espri. Konsa espri sa se yon espri ki kanzo l ye, espri sa tou pale. Men si espri sa reenkane san yo pat janm fè pwosesis de reenkanasyon an pou li pou l te rive nan domèn de pirifikasyon, espri sa ap monte sou tèt ti moun nan, li pa pale. Yeah, li gen dwa pa pale. Moun nan pral bezwen pou l lave tèt li. Yeah. E lè sa ou plase. Ou plase espri a, ou plase bon anj moun nan. Yeah. Sou li, tèt li, depi tèt moun nan lave, kounye a espri nan tèt li a ka pale. E men ou konnen sa k pase, gen anpil bagay tou nan mistik lan, moun yo pa konprann bagay yo, moun yo konplike bagay yo. Gon seri de bagay tou, gon bann moun ki se yo se inisye, ou se yon inisye twazyèm degre, ou pa konn kijan pou lave tèt yon moun. Ou jwenn sa anpil isi. Li grav pou lave tèt yon moun. Yon bagay ki sèlman senp. M pa ka konprann pou ap lave tèt yon moun, pou ap fè tout maji gridi sa yo, pou fè tout grimas sa yo nan tèt yon moun, jiskaske pou manje tèt li, ou fè l pa gen cheve nan tèt li. Pou moun nan ap mache la mitan tèt li vid san cheve, m pa konn si alkali ou vide nan tèt li, si se plim, si se yon difo, pase. Bagay yo grav. Paske m gen yon moun mwen byen ansanm avèk li, fi a pa gen cheve nan mitan tèt li. Mitan tèt. Ki pa gen cheve? Li al lave, li t al lave tèt li yon kote yo fè l sa? Li di m yon gran fanm a isit ki pran ki mennen l al Ayiti al lave tèt li. Ayiti l fè l sa? Li mennen l al lave tèt li, li manje mitan tèt li. Konbyen dan yo te kole nan mitan tèt li? M pa konn si se dan li, si se grate l grate l ak sizo avèk kèk bagay. Li manje mitan tèt fi a, fi a pa gen cheve a jamè. Malgre fi a depanse tout lajan ni nan studio al ranje mitan tèt li, lè w wè l se cheve devan yo kouvri mitan poul. M pa ka ri non. Men si e te yon jilèt ou te pase, si e te jilèt. Mande m kisa ou met. Sa son bagay yo met nan tèt moun nan. Si son alkali 3 degout, si son vetriyòl. Bagay pou kriye nou ri. Dlo an mwen ka ri. Anmwey! Fi a yo manje tèt fi a wi.